Tousuit aprè tranblemanntè 14 out la ki te afekte depatman Sid la, Zanmi Lasante te voye plizyè klinik ak ekip medikal mobil nan zòn ki touche yo pou soutni viktim yo. Depi jou tranblemanntè a, Doktè Sinal Bertrand te kowòdone aktivite estaf medikal la nan lopital yo, sant sante yo ak kominote yo an kolaborasyon ak direksyon medikal depatmantal yo. Li te fasilite disponiblite materyèl ak medikaman pou tout entèvansyon chirijikal yo epi transpòte viktim yo nan avyon nan lopital Mibalè a, lopital Sen Lik ak Bèna Mezi. Diran 10 premye jou yo, klinik mobil yo te ale nan depatman jewografik ki pi afekte yo, tankou Okay, Nip ak Grandans, e nan tout komin nan depatman Sid la pou pote èd bay viktim yo. Gen 60 doktè Inivèsite Leta Dayiti, 40 enfimyè ak 20 lidè kominotè ki t ap panse blese, bay medikaman ak soutyen psikolojik nan kad klinik mobil sa yo. Chak jou, yon minibis chaje ak materyèl ale nan yon nouvo zòn pou y al pote swen bay moun ki nan bezwen. Lè estaf medikal la rive sou plas, yo enstale tab swen yo, plase materyèl ak medikaman yo, anrejistre pasyan yo epi yo kòmanse konsiltasyon yo. Klinik mobil yo bay pasyan yo tout kalite swen. Lè konsiltasyon yo kòmanse, doktè yo rann yo kont 60 pousan pasyan yo soufri maladi tansyon. Men yo detekte plizyè kalite maladi lakay pasyan yo tankou doulè lestoma, sik, tansyon, enfeksyon vajinal ak gwo blese ki enfekte. Anpil timoun fè malnitrisyon e genyen ki twomatize. Gen blese ki te nesesite operasyon yo te transfere yo nan lòt lopital. Pandan sèlman yon mwa, plis pase 7000 pasyan resevwa swen nan depatman Sid la gras ak klinik mobil sa yo. Pou anpil nan yo, klinik mobil Zanmi Lasante yo se sèl posiblite yo genyen pou yo jwenn swen sante.